m se tankou yon liv. Tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa. Yeah patnè m nou poze man. Yo ou pa janm banm bri menm papa. Yeah man ou pa banm bri. Yeah man mwen menm tou map viv de maladi a papa. Bagay sa son tèt chaje man. Tout moun nèt son kesyon de maladi moun ap mande w de distans pou pale avèk li bon. Bon kounya man. Yeah men yon bon patnè ou pa pase wè w non man. Yeah man, poze m bò lakay la la man, poze m devan baryè a man, poze. Yeah man. Man pa gen cho non man. Yo, m ap rele w man, gen yon ti grenn k ap pase nan zòn nan la man. Yeah, m ap ba w bri man. Yeah, bèl ti piti. Salut. Bonswa, mesye. Oh, poukisa? Bon se ayisyen avè ayisyen ou wè mwen pase ou pat ka salye m? M pat fikse w, m pat konnen si w te ayisyen anplis ou te nan telefòn, m pat oblije deranje w. Ok, men poukisa m salye w ou pa pran? Ou konnen moun pa pran lanmen nan men moun kounya? Se yon bagay ki ap pale men nou se ayisyen, donk san nou fò, m pa kwè gen yon bon 10 ayisyen ki gen maladi sa y ap di an. Donk ban m di w, nan zòn ou abite? Ou konnen m repwoche w. Poukisa? Paske m pa panse w t ap fè bagay la fò konsa. M fè 2 semèn m pa ka lave ti sa Bondye ban mwen an non. Genlè w te pran, ou te pran, ou te pran konprime wi. Konprime? Poukisa konprime? Ban m di w yon bagay, èske paske w panse m avèk Jera ki fè w t ap bat pou. M pa konnen ou t ap fè m mechanste. Ebyen cheri, ou konnen. Ebyen m pa ka kite sa si w fè yon bagay ki pa ok. M pa ka nan blag, ou konprann sa m di w la. Si n ap fè bagay, nou fè bagay. Nou fè bagay, men jan w t ap fè bagay. Wi, men nou pa fè chak jou. Ebyen jan w t ap fè l la, sa li m pa konnen. Katon konprime w te bwè wi. Non, m pa bwè konprime cheri. Moun ki bwè konprime, nèg ki pa kwè nan tèt yo. Sa vle di bagay natirèl ou t ap fè la. Natirèl, konsa m ye menm. Ebyen m p ap ka fè bagay avè w ankò. Yon enfòmasyon w bezwen? Tout sa kapab ladan l. M jis mande w si w abite nan zòn nan, bagay sa yo, paske m pa konn wonje konsa nan zòn nan. Ah wi. Nan zòn nan w abite? Waw. Ok, kote w sòti la menm? M sot lekòl. Alright, yeah. Bon, m di w, sa ap deranje w si toutfwa ke ou akòde m yon ti tan e pou nou kapab pale plis? Pale plis? Yeah. Kisa w pral di avè m mesye? Ou se yon enkoni pou mwen, m se yon enkoni pou ou. Men non, avèk letan cheri, ou kapab konprann anpil bagay de mwen, konsa tou mwen m kab konprann yon pakèt bagay de ou. M panse sa p ap deranje ditou. M pa wè l konsa non. Ban m di w, m vle zanmi w. Ah bon? Zanmi senp, zanmi, ou konprann? Se yon bèl timoun tankou w, m wè w ap mache pou kont ou. M ta toujou gen vle kòmsi pou nou gen yon kominikasyon antre nou. M pa kwè l ap posib. Poukisa? M pa kwè se yon bèl timoun tankou w, m pa kwè w t ap gen move kè non. Bon, m pa kwè l ap posib. Ban m di w, ban m di w, ou pa gen telefòn, bagay sa yo, so, ou ta ban m kontak ou. Konsa, m te kapab jis rele w, salye w, byen pri. Non. Fè sa pou mwen, silvouplè. M p ap kapab. Poukisa? Ban m di w. Ok, ok. W ap pase, mwen rele w, ou kanpe. Wè li tèlman ou pale kòmsi ou rape m, menm non ou pa vle ban mwen. Ou te mande m non? Men non, men se sa k fè ke w ap mande w nimewo konsa, ou kapab pale plis, m pral mande w non, m pral mande w de fanmi w, tout sa. Poukisa? Oh, si w di se natirèl ou pa t pran anyen. E lè nou vin rete nan kay menm pou n ap fè tout jounen, chak jou? Epi ou konnen m pa jwenn li chak jou. Lè m jwenn li an, fò m satisfè tèt mwen, fò m satisfè w tou. Ou t ap fè eksprè. Ou t ap fè eksprè. Depi m mande w de, ou ban m yon sèl. Kote m t ap kapab? Epi m t ap tou rele moun mòg yo te vin lakay mwen. Poukisa? M t ap tou mouri. Ban m fè yon ti repoze la non. Bon m di w, nou se Ayisyen, ou kapab bezwen mwen, m kapab bezwen w tou. Bon. Ou konprann? M pa kwè nimewo telefòn nan li yon obligasyon paske si w ret nan zòn nan, m ret nan zòn nan, m panse ke nou ka wè yon lòt fwa men m pa oblije ba w nimewo m. Dakò? Orevwa. Ebyen oke. M swete yo ankò. Yo, m p ap ba w manti, fò m pèsevere. Se yo toujou konsa. Fanm ayisyèn wi ki toujou nan bagay sa menn. Ou wè timoun nan w pale avè l, li pran yon pakèt tan, menm reponn li pa vle reponn ou menn. Men antouka, m ap met may fò m genyen l menn. Yon bèl timoun konsa. Si l di ret nan zòn nan, se mwen m abite la lontan, m pa janm wè l. Sèke li apèn vini. Sa k pase? E pa lakay la m te ansanm avè w? Bon, ou leve dèyè w ale, ou pa menm di m w ale menm, ou pa menm gade m pou wè l chyen. Ah, ebyen m ale, m gen randevou. Ou gen randevou? Lè Janèt vini, sa ba l manje. Pa gen manje lakay la? Ou pa t nan kay la? M pa konnen, m pa manje, m pa manje, m pa manje manje. Ou pa manje, mwen m ki pale manje, pa gen moun ki fòse w. Men, fè manje kite lakay la. Fè m ba w telefòn nan, dèyè m wè lòt jou w ap pale, m pa konn si ki konfyolo w ap fè ansanm avèk. Ou pa gen sa pou m di sa, a telefòn mwen sa ye wi, lè w ap pale w konn ap pale a, sa m konn di w. M konn di w pawòl? M pa di w anyen non, ou lib. Tou se m te pran telefòn nan, m pa fè anyen ladan. M pa janm bat lib non. Dakò? M pa janm bat lib. M ka ale kounya? Si w te vle ale. Ben dakò. Gad istwa Jera. M pa konn kote m al avèk grimas sa non, menm lè ke li pa renmen m ankò, li ta pran swen pitit li. Ay, gad yon chalè. M bouke wi. Jiskilè m ap konn yon bagay lekòl sa a? Jan m wè a la, genlè se yon tan m ap pèdi paske m pa menm konprann lang nan menm. E kòmsi yo kòmanse avè m wa di lè m te nan premye ane Ayiti. Bagay sa yo tan pèdi. Bon m grangou wi la, sa m pral manje? Frè m pa t la, l pa t fè anyen. Kounye a e mwen ki pral fè manje kite pou li. L al bon pou sou la. Fò m al chache yon bagay pou m manje. Travay la fatige jodi an wi. Travay pa nou an fòkè nèt. Tout travay ap kanpe men pa nou an pa kanpe akoz de kowonaviris la men travay nou an trè danje. Moun yo pa respekte lwa. Travay pa. Ou konnen se nan peyi, ou pa nan peyi w, depi w nan peyi moun, ou oblije mache selon lalwa. Se sa ye, nou oblije paske si w chita lakay yo pap peye w. Donk bagay yo yon ti jan konplike la pou moun ki pa travay yo wi. Pa ye ti. Donk n ap priye Bondye epi n ap fè pridan. Se sa ye wi. Ou konprann menm si travay la di men gras a Dye nou jwenn li, n ap fè l. Bagay kowona sa se tèt chaje. E lemonn ki boulvèse wi. Se sa nou fè, nou oblije asèpte tout sa w pa ka defann ou asèpte l. Ok. Cheri ou konnen mwen ti jan enpasyan wi. Poukisa? Poukisa ou reponn konsa? Pou ou di m enpasyan. Mwen ti jan enpasyan cheri. M bezwen woule machin nan. Enben ou pi bezwen machin nan ke mwen menm cheri. Ah! Pa fè sa cheri. Kote m te ka konpare w moun tankou w avèk yon machin? Enben poukisa w pa pale avni nou sèl machin, machin, machin. Men ou cheri ou konnen m pa ka mache a pye. M pa ka tout kote m prale se woupè woupè. Enben cheri ou konnen ou pap travay. Mwen menm m pap travay. M pap travay se Jera pou m tann. Enben tann cheri, tann. Pale avè l di l bezwen machin nan, di l ou pa ka tann ankò. Bon, ou menm ou di konsa m te di, bon, semèn k ap vini pou m t al fè semèn nan kay Jera, ou di m pa ba l anyen. Pou m te ka plis enterese l pou l ban m machin nan. M pa renmen bay la. Enben, kite l pou ban m. Pou li, bò bouch. Ah, bò bouch. Enben, si w ap manje lajan Chango, fò w peye Chango. Non cheri, m pa fin renmen karaktè misye non. Degaje w. Sa vle di ou renmen pou m ap pran kòb nan men li. M bezwen pran machin nan pou n sot nan vil sa, pou n al nan lòt vil. Paske m bezwen marye avè w, m pa renmen vi m ap viv avè w. Ah bon. M bezwen pran machin nan pou n soti nan vil la. Ou konprann? Pran machin nan, ba w papye machin nan, tout bagay sou mwen, epi pran machin nan nou pati, n al yon lòt vil. Èske w panse gen nèg konsa ankò? Sèl bo w ap bo l pou l ba w machin? M pa vle pou w kite l epi pou w ret nan zòn nan ankò pou l ap wè w. Ou pa menm konn sa k ka pase. M rive wi patizan. Oh, ou gentan rive tou pre a lè w rete? Jan solèy sa cho nan tèt mwen la baz, ban m tou rive bwè yon ti dlo lakay ou a non. Pa gen met dlo nan frig la yèswa menm, pa gen dlo non, dlo a cho. Ah monchè, dlo a pa ka pi cho pase solèy sa baz. Ban m antre lakay ou a m bwè yon ti dlo menn. N ale. Ah menn, fò m antre baz, ban m bwè yon ti dlo lakay ou a non. Yow, ou konn sa k pase? Ou konn kote m te rete premye fwa? Ou konn pou ki rezon? Bon, e ou menm ki pral di m. M vin la, se sèl ou menm kòm Ayisyen ke m antre la premye fwa avè m. Paske m t ap viv lòt bò a, te gen anpil Ayisyen ki te rekonèt mwen depi m te rete lòt bò a. La m vin la, m pa ret nan mitan Ayisyen. Just ti sè m nan te gen, li te sot Ayiti, li te vini. Just ti sè m nan vini, jis m chwazi ret yon kote avè l, m pa pran okenn gason pou antre la. Kòm se ou menm, ou mande m yon ti dlo, m prefere m antre avè w pou m ba w dlo a. Nou fini pou ale, men m pa pran gason la. Donk m ka di w nan zanmi m te gen, m pa gen zanmi. M gen zanmi nan lari avèk zanmi m. Men nan lakay mwen m pa pran. W ap chita? Ah, m ap chita. Wi, ban m ti dlo a non men. E dlo a ki pi enterese m la, wi. Ou ban m chèz. Ou ban m chèz, m ap chita. Chita. Oh, frè m, apa w vini? Kòman w ye la, sè? Dat m ap tann ou la epi w pa antre. Bonswa. Salut, demwazèl. Oh, sa se zizò la, sa nou jwenn? Se li menm, wi. Oh, bèl moun, wi. Se vre? Oh, mwen se Tatou. Meli. Ebyen si w pa bezwen machin nan di m pou m pa pèdi tan. Non m pa tande, redi sa w te di, redi sa w te di ankò. Ma ba, e gen lè w jalou. Men non m pa konprann. M tande w ap ba l sousad. M pa wè sa gen anyen non. Ah bon, w renmen l toujou? E m pa renmen l cheri, men pa gen gason konsa ankò. Men cheri si w ap pran yon bagay ou pa, ah men si w al nan ba l sousad li p ap ba w anyen ankò non, li p ap kontinye ba ou non. Ebyen m p ap ba l sa, m ap ba l sousad. Mwen m pa dakò anyen menm. Ebyen n ap kite machin nan. Pa lave, men kisa m ap voule? Ebyen, ou pa konn sa w vle non ou menm. Non, non, m pa dakò. Ba l sousad la m pa ladan. Ebyen men kisa m ap fè. Mwen menm m pral kite Jera chache yon fi pou fè menm sa w di pou m fè. Ki fi m pral chache a? E sa pou fè menm pou l ba w yon machin. De lòt fi. Al chache yon fi ki gen tou epi pou l ka ba w yon machin. E ou menm? Ye! M a rele w talè menn, m a rele w talè. Sa m ap gade a, non pa. Non, non, non. E pa vre. Sa m ap gade a pa ka fèt. Ou al jwenn li? Non, e pa sa. E pa sa. Ou renmen l? Se pa sa, men Jera ban m kòb. Kòman l ba w kòb? Li ban m anpil kòb. Non, m pa nan bay. Mwen si w wè m fre konsa e Jera, mwen menm m p ap travay. Oh, nou jòn wi, m wè a pa yon ti sè jòn ou gen menm jan avè w. Pou dat m avè w, ou pa janm konn di m jòn. Sa k pase w jodi a la? Ah, ou konnen, tèt chaje. Nelly, ap Canada lè m bezwen w a rele w, ok? Oh, tcheke ti dlo a pou mwen non frè. Tèt chaje. Men dlo a. Ou vle ankò? Bon yon ti tak ankò, bon ti gout, bon ti gout. Li bon wi. Mèsi wi frè. Pa gen danje. M anfòm wi la. Waw. Ou konnen m fatige men. M pral fon dòmi. Sa w wè si w ta ale? Ah, men pa gen pwoblèm non. M di w mèsi. M pral repoze kò a wi. Pa gen danje. Ok, n a wè lòt pwochèn fwa. Pa gen danje. Ok. Ale non. E ni ou menm tou, e Jera fò frè, fò w gen konsyans tou. M pa t konnen w te jalou non. A men ok cheri, w ap byen fatige. M p ap ba l anyen, men m ka fè ti souse tete l. Sa ou ka fè. Gade, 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 gade tenten mesye, gade, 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 gade grimas. Bon, nan ka sa, bon, kòman moun pral fè fi yon fanm? Nan sans manzè ap di misye, a wi mon cheri, m bezwen machin sa. Vle di machin sa e pou l al pote ba nèg sa ye. Gade resan, resan, kanpe estil vag. Non, non, cheri, pa sou sa ta fè. Ou manke fè tansyon monte m la. Non, manke tansyon pa bezwen. Manke tonbe. Fò m al di misye sa. Li ka pa menm kwè wi, men fò m al di l sa. Mesye, nèg tèlman jalou, jalou fè nèg fè tout bagay. Nèg la di m konsa l pa gen dlo, dlo cho, poutan dlo a fre, wa di sa m pa konnen. Men ti sè misye a bèl vre wi. Ok, menm koulè, yo soti nan bon fanmi. Ou fè pitit avèk ti sè misye a, l ap fè bèl moun wi. Yon bèl nèg tankou m la, m ta fè yon pitit avèk sè misye a, l ap soti wi. M fon erè, m fon erè, m fon erè. M te dwe fon foto manzè ansanm a misye wi. M pral di mawozo a sa l ka pa menm kwè. Men nan fanmi e sèl misye k mawozo konsa menm. Ap travay di pou m ta retounen al fè foto a non. Men l twò lwen m p ap tounen. M pa di w lè m sòti, pòtal la ou pa sipoze kite l ouvri? Genlè lè m vin sot lekòl la m bliye m kite l. M pa vin la m sot travay pou m antre la lè m ap chache kle pou m ouvri pòtal la lè m gade pòtal la ouvri. M bliye m te bliye l pandan m ap sot lekòl la. Enfini, sa w fè la ankò? M sot travay, w anndan. E la m ap vin e m pou rele w. M vin la avè yon Ayisyen ou pa menm rekonèt Ayisyen ou tande m ap pale avè Ayisyen ou ploup ou kouri vini san m pa rele w. Kòman sa? Kòman sa? Men frè m, m vin sot lekòl, ou t al travay. M ap tann ou, m poko wè w, m tande w ap pale deyò a, m sòti m vin salye w. Men mwen k pou rele w sè m. Vini pran non la, ok? M pa t fè sa, m pa t pran sa pou anyen, jis m te vin salye w. Ayisyen Brezil sa yo, e mwen k pou pale w de yo. Bon, se konnen ou pa konnen kòman yo sou, kòman yo sou moun. Pa fè m sa ankò. Lè w tande m vin avè nenpòt moun nan, m ta gon moun la, di antan m pa rele w, rete kote w ye a, ok? Non men ok frè m, m pa t panse sa konsa. Men dakò. Sa p ap refèt ankò. Kòman jounen lekòl la te ye pou ou? Ah frè m, tout bagay te byen wi, men sèlman m pa kwè m ko ap aprann lekòl sa non paske m poko ka konprann lang nan. Ti kras pa ti kras, paske mwen menm tou lè m te vini, m pa t konn anyen, m t al travay. Men aletan m te aprann, m pran ti bagay kanmenm. Aletan tou w ap konprann plis, konprann. M panse sa wi. M wè e kòm se nan ti bagay tankou lè m t ap fè premye ane Ayiti, kòm se nan ti bagay sa yo kòmanse avè m. Kòmsi m wè se yon tan m ap pèdi wi. Ou p ap pèdi tan. E konsa l ye. Pa depasyante, konsantre sou sa w ap fè a epi pou w reyisi, ok? Ebyen ok, m espere sa. Bon, dakò sa. M mèt antre wi. E sa w ta di? Yes. Mwen m te fè manje, ou pa pral manje? M fatige toujou, mèt antre, m ap al manje talè, dakò? Ebyen ok. Bon, ki bagay enbesil frè m ap fè la? Ebyen, nan prizon l vin mete m la? Pou Ayisyen, yon Ayisyen vin la, m pa ka pale avè l? Oh, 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 kote w ta prale la menm? Ey, vini, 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 vini isi, vini isi. M bezwen w, m bezwen w, vini isi. Kisa w gen pou di m konsa? Pa janm pa gon pawòl. Monchè, m konnen m pa janm pa gon pawòl pase sa m pral di w la, twòp tan l ka pa enpòtan pou ou. M gen 3 kesyon pou m poze w. Premyèman, kot madanm ou ye? Lakay la. Anhan, m kontan sa, li lakay la. Dezyèmman, kilè w gen panse achte machin nan pou li? Ah, w ap pale de Léa, pa vre? Wè. Pa twò lwen, sa k pase ankò? Ok. Kilè w gen panse pou w marye? Byento. Byento. Sa k pase? Monchè, w konn sa k pase? Sa k pase a li vrèman dwòl. Paske m apèn ta pral anba lavil la la, m oblije retounen pou m al di w sa m wè k ap fèt anba la. Si gon pawòl pou di m, se gason nou ye. Jis di m pawòl la. Sa k pase? Ebyen oke. M rankontre madanm ou la anba la, yon ti blòdè, yon ti resan, byen abrase, bo, lang nan lang, bouch nan bouch. M tèlman fè kè, menm a yon blòdè m t ap pale nan telefòn, m pa menm di misye bay menm, m annik fèmen telefòn nan sou li. Kisa w di? Sa vle di ou wè Liya ansanm avèk yon lòt nèg, yo ranbrase, bagay, taw. Ki kote yo ye la? Anba la. Men sèlman m te, sèl sa m ta swete w, m pa ta swete w desann anba la pou al sot sou yo de a. Paske nan sans manzè ye a, m pa ta vle w deranje l, itou m pa ta vle w fè kè. Poko. Èske ki prèv ou gen la? Ou gen prèv oubyen? Ou konnen, m gentan santi ou ta pral di m sa. M te menm ap di sa la pou kont mwen. M di kèt, m te dwe fè foto de moun yo wi, paske misye ka pa kwè. Tande non, ou pa bezwen di rès pawòl yo non. Sa vle di, bon, kisa nou jwenn nan sa? Tankou lè nou, lè yon relasyon, nou wè relasyon ap mache oubyen kèlkot nou chache yon fason pou nou detwi l. Depi yon bagay ou jwenn nan sa? Ebyen oke, ou konn sa m ap di w? Premyèman, ou mèt marye avè limena kola krache ki ap okipe lòt nèg la. Dezyèmman, ou mèt achte machin nan pou li, fè sa w vle. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Dakò, anba la ou di ou wè yo? Anba la. But mwen menm m pral konfime kòm ou pa gen prèv. Sa k anpeche m ta rele anbilans pou al pran anba la lè w fin fè kè? Pa gen pwoblèm. Bon, popilasyon pa Oh, kan boule sa nèt cheri. Ah wi, Gérard p ap ka vin isit lòt bò a ditou, li byen lwen. Lè fini, kan boule gen tèlman gen moun tou. Lè fini an laplaj nou t ap rete. Ebyen, bon. Konbyen machin pou n al lanplaj, pou n vire cheri. Koute non. Bèl machin pou pran. Oh. Pako genlè sa kouzen m nan di a se vre? Lè Wisler resi bay yon verite, epa m wè l ansanm avèk yon nèg. Bon m di w yon bagay, lè meyè m nan dilè a, Ti an fatige. Lè meyè m nan dilè a, ki machin pou m ta pran? Kòm se pou ou menm ki pral woule li. On wouj pou w pran cheri. Ah, kòm Bib la di konsa ou pa ka kondane san w pa jije, so, m prale pou m wè kiyès an. M parèt nan dilè a m chwazi yon machin, fini. M pa mare l. Men ok, pa gen pwoblèm, m konnen w p ap fè move kou pou mwen.